pi wo. Ala misye non men. Ala misye wè misye deyò. Fè dezòd. Bòs nou ye vre. Fè dezòd. Pa fè dezòd frè. Jis fè misyon w, sa m di w. Men anjou non. Ah misye ap dòmi. Yow! E misye wi chèf la. Chèf, sa w fè la? Ou wè chèf sa pran m. Chèf sa pran m mwen m pa konn ki bò l mete m la non. Ki bò w pran? Pakèt nèg ki te avè m nan lari a papa m wè yo arete m la. M pa konn poukisa. Ah e nan lari a pran w? Nan lari a pran w sa la ou kenbe w? Wi nan lari a pran m, nan lari a pran m. Bon papa jis kesyon bay manti menm. Apa w bay manti papa? Ah chèf la. Hein? Chèf la fè pa m. Hein? Fè pa m. Isi a w pran w sa nan lari a pran w? Ah wi isi a, isi a pran m. Isi a w pran w? Sa w te vin fè la? Pakèt nèg nou te vin bagay fè. Nou te vin fè kisa? Zanmi pale klè, m pral tire w la, mwen m pa nan jwèt. Medam m ap jwe a ou menm m pap jwe a ou. Chita, chita dwat, chita dwat. Chita dwat. An fè chèf la fè efò, chita dwat. Anben chèf la sa w ap tire m, tire m non. E pa ou k ap deside sa pou yo fè isi a. A w ap tire m. Si m ap tire w se pa kanpa m ap, on mòso, on mòso m ap pran w wi. An mèt tire m. Sa kouto m ap tire w wi. Ou mèt touye m ap tou ap tou ap tou gen. Chèf, pale klè, pale klè, pale klè. Men enfòmasyon di m kot nèg yo ye, nèg gwoup nèg ou te vin antre la avè yo, ban m ki bò nèg yo ye. M pa konn ki bò nèg yo ye non. Chèf, m ap pale avè w. M pa konn ki bò nèg yo ye non. Ou pa konn ki bò nèg yo ye? Gang la, di m nan ki bò gang la ap opere. M pa pran nouvèl nèg yo. M pa konn ki bò nèg yo ye non. Wi men ou nan gad avè w, ou pa ka pran nouvèl nèg yo, m mande w, ban m adrès nèg yo, m rive sou nèg yo, m al pran lòd nèg yo. E sa m bezwen nan men w. So, nou pral deplase n ap kite w la. Ok? N ap kite w la, grenn nan mounda. Nou gentan gon sòlda deja ki pèdi deja. Ok. Sòlda sa l pèdi a, men n ap kite w la, se ou menm ki pral konnen kòman w pral jere sa a kòman w pa pral jere sa. N ap met bagay nan men w, aranje w, yo dèyè nou, ou konnen trè byen yo dèyè nou. Sa vle ke w ap gen bagay nan men w, aranje w, jan l pase l pase. Ala so, sa ki moun zafè a yo. E sa pou te fè detan. Oh, byen rapid monchè. E sa pou te fè detan. Byen rapid, n ap kite manch nan men w bagay sa yo pou aranje w grenn nan moun sa. Yo jere misye sòlda, epi n ap fè lawout. Jere misye n ap fè lawout. Gade m nan je frè. Byen rapid, met bagay nan men misye frè. Gade m nan je. Yo. Kenbe lanmou w sou kont se Yo. pou ou ye. Moun lage lè. Pa fè sa non. Pridan frè. Fè kaka non. Si w fè kaka ou menm k ap wè l. Sa e mwen li ye. A e pou mwen li ye. Ya, a vous autres. Chèf, ban m adrès nèg yo. M pa konn ki bò nèg yo ye non. W ap pale? Kanpe tèt ou, kanpe tèt ou. Ban m adrès nèg yo. Ou mèt tire m bòs la. Chèf la, ban m adrès nèg yo! Ah bòs la. Ou pa gen bleng bleng sou ou tou. Prezidan, ou gen drapo prezidan nan senti w la. Kanpe la, kanpe la, kanpe, ban m adrès nèg yo papa. Ah bòs la. Bon, ban m adrès nèg yo. M ap konte aprè 4, ou ba m adrès yo m tire w. 1, 2, 3. M ba w, m ba w, m ba w sa. Ban m adrès nèg yo, di m ki bò nèg yo ye. Dèlma 24. Dèlma 24, ki bò? Nan riyèl 33. Sa w di a ou serye? Serye bòs la. Ou si se la yo ye? Wi kòmandan. Wè m pap tire w jodi a non. Demen a lòt bwa m pa jwenn nèg yo nan adrès sa m ap vin m ap tire w. Ok. Mwen demare m non mwen. Demare w. Se bandi w ye, w ap kraze yon peyi m demare w. Ou dè tiye prezidan. E nan dènye nivo w rive la, dènye nivo a ye. An bon ka demare m sa. Pou sa m demare w la? Wè la m pral fout ou kouran. Tande. M ap maltrete w. Ou pa janm fè sa ankò tande. Mwen la m debloke kouran la, m ap fout misye kouran nan mouda l la. Men kaka isi. Chèf pa ka nan kouran. Wè sa li la? M pral ploge nan bagay la, nan chèz la la, m pral ploge l la, m fout ou kouran. Tire m la. Kanpe la, lage, lage, fon lache, fon lache, fon lache misye. Fon lache, fon lache misye. Ey, chèf, di m depi kilè w ap opere nan zòn nan? Hein? Ah, kanpe! Bon mechan w ye, w ap pran pòz ou sansib, kisa w sansib? Bon, n ap tire w nan. Mete l ankò, pa pale? Mete l ankò, pale, pale cho, pale cho. Ah, bòs la. Di m depi kilè, di m depi kilè w ap vòlè? Ah, ret dwat, ret dwat, ret dwat, ret an silans. Lache, lache, madam, lache. Ret an silans. Di m depi kilè w ap vòlè nan zòn nan? Premye fwa, wi. Premye fwa w ap vòlè? Nèg ki fè konplo a, ban m nèg ki fè konplo a dirèk, ban m non misye. Non, mwen, m pa konn nèg yo, non. Ou pa konn nèg yo? W ap viv a nèg yo, ou pa konn yo? Non, nèg yo. E pa nèg yo ba w zam? Nèg yo t ban m zam, men m pa konn nèg yo. Kon pa, w ap pale kaka konnya. W ap pale? Ale. Ou pa konn nèg yo? Non, yo wè m wè nèg yo. Nèg yo ban m zam. Ou wè nèg yo, w ap vòlè, ou wè nèg yo? W ap pale, m ap tire w. Anben kite m pale kòmandan, kite m. Pale cho, pale cho. Pale vit, pale vit men, prese men. Pale vit. Kòman chèf la rele? Ti Reno. Misye rele Ti Reno? Bon, bon, kòman misye ye menm? Yon gran djed, yon gran djed. Dekri misye bay. Misye yon gran djed? Yon gran djed. Èske misye nwa oswa wouj? Misye wouj. Li klè oswa wouj? Misye bon wouj la. Bon wouj la? Èske misye madanm, pa gen madanm, ou pa konn madanm misye? M pa konn madanm misye. Konbyen kidnapin nou fè deja? Sa fè, m fè 2. Nou fè 2? Pa gen pwoblèm. Bon, toujou mare la, pa gen pwoblèm. M pral dèyè lòt nèg yo. Se jan nou wè l la, paske nou te gentan di nou ke n ap kraze baz la kote li ye a, n ap lòt kote. Sa nou wè de la, èske nou ka pozisyone nou nan vye garaj sa pou n konnen sa n ka fè a sa n pa ka fè? Wè nou la, bon sa n fè tou nou la, se garaj la epi machin yo, n ap pull up, ou konnen kò a pa fin tèlman bon, m pa ka ouvè kò m, alò n ap pull up byen menn. Sa ye, sa ye, pandan se tan ti papa, nèg yo, kòd sou nèg yo, paske nèg yo maltrete w, nèg yo maltrete w, sa vle di ke fòk nou jere sa menn. Bòs. Sa w di menm, sa w di, y ap pale ou dan, sa genyen? Mwen te menm bon wi frè. Bon fin pale. Bòs, wè dam sa ki frape m nan? Yo, m dòmi leve gade, wè m fiyanse avè l, m marye avè l, e pa se pou mwen non m fè l akouche, m pa bezwen di w anyen ankò. Non monchè, n ap jere tout bagay, paske m gentan di sa deja menm, m gentan di sa, jan sa ye. Gad sou anba. Bon, m remèsye nou pou bon travay n ap fè. E travay la pa ka kanpe, fò nou kontinye travay. Paske m wè vòlè yo kòmanse diminye nan peyi a, bandi yo kòmanse diminye, menm kidnapin yo kòmanse diminye nan peyi a. La m remèsye nou, se yon bon travay n ap fè. M vle nou kenbe fèm nan travay la, pa moli, kenbe fèm, pou nou kontinye travay. Ok? E lòd m ap pase, m pral pase nou yon dènye lòd la. Lòd m ap pase nou la, fò nou pa asepte kenbe sitirans nan peyi a. Tout bandi, tout vòlè, tout nèg ki kidnape nan peyi a, nou dwe arete tout. Tout bandi a zam k ap fè afwontman anfas nou, nou dwe arete yo. Ok? Nou dwe arete yo pou nou jwenn yon stabilite nan peyi a. Paske, jan m wè peyi, mwen menm, nou menm tou vin menase, mwen menm vin menase paske dènyèman la, si w wè kòman yon bandi antre sou nou la, sa di, nou wè jwèt la pa piti nan men nou. Malgre depi lè nou pran grenn bandi sa, nou poko ban mwen rapò m pa konnen, nou poko ban mwen rapò yo kòman sa ye. Ki bò, ki kote misye di baz la ye, kisa misye di. Fò misye bay tout rapò sa yo. Pou n ka kote baz la ye a, m pa bezwen konn kote l ye a pou n rive nan baz la pou n kraze. Paske se pou nou kenbe tout bandi yo, tout vòlè, tout kidnapin jan m di nou an, pou nou ka jwenn viktwa sa n ap chèche a. Paske fò n jwenn viktwa, fò peyi a mache byen. Ok? Ok bouzen. Kwezi. Madam. Son ekip nou ye. Gran chèf. Enpòtan. Poze. Waw! Men se yon bagay ki bèl lè w chèf wi. Èske nou pa sa? Ou wè chèf la alèz la? Anpil. Men pandan w alèz la, w ap pran bèl plezi w la. Men konsa tou gen moun gen anpil ènmi dèyè w ki dèyè etenn sou. Bon prezidan, e finalman mwen eskize mwen oprè de ou, paske pou sa k te pase a. Alò ou konnen mwen menm depi m pati m toujou gen ekip la ki la sou plas, e nenpòt sa k ap fèt la pou yo defann sa k ap fèt la. E mesye dam mwen remèsye nou e pou jan n te mennen konba a, li pa t osi fasil, nou konnen bandi nan peyi sa a yo ame anpil, men kanmenm avèk fòmasyon nou genyen nou metrize yo. E m remèsye nou. E m kontan. Se jan nou wè l la, mwen mwen la byen nòmal, mwen la byen nòmal, sa vle di ke pou mwen menm, men se nou menm ki nan tèt mwen nan lari a, si nou wè la pa nòmal bagay sa, nou ka di m la pa nòmal. Yo bòs, wè m di l nan sans mwen. Pase gen de aksyon m pral fè kounye a se klo klo. Ou konprann? Wè m te ale, m te al moute yon bak deja, radòt te fèt. Kounye a se yon lòt bagay, pwen an rive. Tèt chaje, m kontan sa wi. Bon m di w yon bagay. Alèz. Toujou ap pale met la. Sa m di w, bagay wè nèg la, se kou w pran li, se kou. Bagay ou toujou ap fè kaka. Pa fè kaka nan bagay yo non men nèg geto n ap jere. Nèg geto n ap jere. Se sa k fè m di l konsa. Sa m di w, se pa t li menm pa t ap piti. Men bòs, bagay yo, gade ou konnen se tè a pa fin bon pou ou. N ap vini. Ebyen pa cho non, ya n ap fè l. Dam, e malgre mwen prezidan te on vrèman enkyete men kanmenm nou fè travay nou e m pran sa an chaj e n ap toujou travay pou n kenbe sekirite prezidan di manyè pèsonèl trè trè elve. E m kontan pou nou la jodi a, prezi tout bagay antre nan nòmalite yo. E nou pran youn nan bandi yo. E malgre yo te pran 2 konnen swivan avèk lòt nèg ki gen zam, ya gen youn ki ale. Men kanmenm m pral dèyè l lakay li. M pral dèyè yo nan baz la. E mwen gen tout enfòmasyon deja, m ap debake sou yo, m pral pran yo. Men èske ou gen enfòmasyon de baz la? Non, m gen tout enfòmasyon. M gen tout enfòmasyon. Men ki kote baz la ye egzak? Baz la se Dèlma, Dèlma 24 toujou. Epi men jan sa t ap bay pwoblèm nan. E nan yon bilding, yo esplike m ki bilding lan, yo ban m chèf gang lan, yo dekrive l pou mwen. Kòman misye rele? Tireno. Misye rele Tireno. Tireno. Misye rele Tireno, misye yon nèg klè, yo di se yon djòl li ye. Men n ap fè tout mwayen posib pou nou rive sou misye. E madam nan, m panse ou la, kòman sa te ye menm, m panse ou ka met prezidan plis klè, pi klè nan kòman bandi yo te penetre nan espas la, kòman sa te ye? Nou reyinyon la avèk prezidan epi nou santi yon sekous. Nou santi gon lòt moun la, building nan gon lòt moun antre ladann e vwala ke se le moman ke nou menm nou te abrite nou, men se byen malerezman mesye yo te gentan nan building nan. Bon avèk tout fòs ke nou tout sa nou fè tout sa nou te kapab, nou pran 2 ladan yo malgre gen youn ki te chape. Se jan chèf lan te di w lan prezidan, gen youn ki chape, men m panse a lèd de sa k nan men nou an, kòm li kòmanse pale la, n ap fin konn tout enfòmasyon, e sesi se konsa nou kapab fè swivi. Ok, mèsi. Dakò prezi, e konsa tout bagay mache, ou pa bezwen enkyete, n ap fè tout bagay nan lòd e prensip. E n ap jere peyi a, n ap mete l nan nivo ke w bezwen l lan. Dakò, nou travay pou sa, men sèlman kòman prezi, n ap travay, m bezwen materyèl pou moun yo, dakò? M bezwen espas plizoumwen, ou konprann, pou moun k ap sèvi yo paske yo yon sible, paske bandi yo wè figi yo deja, yo bezwen materyèl plis, lè yo nan lari a pou yo pwoteje tèt yo, dakò? Si yo konnen se medam yo ye, fò nou jwenn materyèl, fò nou jwenn kòb tou pou nou fè tout sa k posib, dakò? Paske kòb, san kòb nou p ap ka avanse avèk tout pwosesis yo, dakò? Jodi a la nou gen misyon, m pral, mesye dam n ap pati, kòm chèf w ap bay tout sekirite la, toujou abrite w. Mwen dakò chèf, pa gen pwoblèm. Dakò? Yeah. Pa bouje, pa bouje. Bonjou madam. Bonjou. Antre chita. Mwen chita, mwen chita. Se pa lapolis mwen pou met poze w. Dakò? E, an se ou k madam e ki gen timoun pèdi a, wi? Ok. Se ke ou gen timoun nan? Wi. Èske timoun sa nan la? Si ou gen tout enfòmasyon moun ki te rele w, ou di jwenn ti bout fatra. Wi. Ban nou nimewo a. Nimewo a se 42. Nimewo a. 42. Ey, bebe. 28. 28. 01. 01. 93. 93. Ok, mèsi. Ok, e mari a, ou èske ou konn wè mari a deja ou te pale de lapolis di mari a gen pwoblèm? Bon, m gen omwen de yon mwa depi mari a sòti li pa rantre. Ah, li pa rantre? M pa gen enfòmasyon. Èske ou pa gen moun ki rele w pou ba w okenn enfòmasyon de li? Bon, m te jwenn yon moun ki te ban mwen enfòmasyon de li, yo di m yo jwenn li mouri nan pil fatra, men kòmsi m pa t ka gen posiblite pou m t ale, epi pou m te jwenn rès la pou m te antere l, yo te oblije mete dife sou li. E wa nan ki zòn yo touye l? Wa konnen kote li mouri a? Dèlma 24. Ou tande chèf la? M tande. Bon, ou pa enkyete w, se ajan sekrè prezidansyèl ki pase lakay ou. Ou pa enkyete w, se pa tire nou tire w. Men jis bay enfòmasyon de se tout sa k ap pase nan peyi a. Donk, enfòmasyon pou nou ka fè tout demach nou ka kòm misyon. Pou nou ka konnen de, an dòt tèm, kisa mari a genyen, kisa k koz li mouri, e tout sa ki fèt tou, ki fèt an mal. Dakò? Nou swete w repoze, pa enkyete w, dakò? Men si w wè nou antre san otorizasyon, se devwa nou sa, se lòd nou. Yo pase nou rantre lakay moun san otorizasyon. Nou swete ke ou pa enkyete e tout bagay ap mache nan nòmalite. Dakò? Mèsi madam. Zòn nan la, yo sanm ke nèg yo gen antèn nan plizyè zòn nan la. E nenpòt jan n parèt, yo ka konprann ke n ap vin pran yo, yo ka pran n kòm espyon. M pa konn, èske n dwe pase nan espas sa pou n dwe pa devan, ou si nou pase nan espas sa? Nou dwe pase pa dèyè, chèf la. Se pa dèyè nou sipoze pase. Si n pase pa devan, l ap yon jan konplike. Men pwoblèm genyen dèyè pa gen espas pou n pase. N ap fè yon jan kanmenm. Fòk nou pase, n ap pase. Pwoblèm genyen la. Devan pa bon, si n pase devan yo ka gen kontwòl nou. Yo ka al kache. Antouka, n ap franchi espas sa epi. Men fò n trè vijilan. Ay bandi yo, yo frajil. Wi, egzakteman, paske la, m panse espas sa vrèman bon. Ou wè la, epi nou jis abrite nou dèyè pye bwa sa la, epi nou t ap voye chèf lan al devan, al met kontwòl epi nou t ap dèyè. Non sèlman nou ame se vre men nou pa gen pwotèj, nou pa pwoteje. Wè wè. Nou pa pot bout vant nou konsa nou ale pou bandi tiye nou. Gen teknik. Mezanmi, m tèlman sezi. M konnen mesye a ap antre sou mwen la wi. M sezi epi m kontan. Mezanmi, lapolis ap fè travay li vre. Ebyen, si yo ta fè sa jodi li t ap bon. Tèlman timoun nan sezi men l ap kriye. Vini bebe. pa bouje. Ret la. Ha, m te di m ap pran nou, konn se rans. Pa bouje. Kot zam nan, kot zam nan? Kot lòt bandi yo? Kot lòt bandi yo? Kanpe bòs, kanpe! Kot lòt bandi yo? Kot lòt bandi yo? Mache. M pa konn sa n ap di m nan. Mache. Mache ki bò? Mache. Mache. Soti! Mache ki bò? M pa konn sa n ap di m nan. Mache bòs! Mache. Yo, kòmandan. Misye pa tande apre. Ah! Fò.